Bonjou, bonswa tout Ayisyen. Non mwen se William Jusmé. Mwen se yon Ayisyen tou. Byen ke mwen gen 35 an m ap viv nan Etazini, men mwen te fèt Pwarye, senkyèm seksyon komin de Senmak. Mwen pa bliye kote m sòti. Mwen toujou al Ayiti chak ane. Men, pandan 2 dènye ane yo la, lè m gade m wè sa n ap fè ann Ayiti, mesye, medam, kòman nou pran pwòp peyi nou an zansèt yo te mouri nan sikonstans kote li te trè difisil pou yo, yo te kreye yon nasyon. Men, efò yo te fè a, nou pran l, nou pase l anba pye nou. Nou gen yon chans kote jodi a la nou gen anpil Ayisyen k ap viv nan dyaspora ki te ka patisipe avèk Ayisyen ann Ayiti menm jan Sendomeng fè l, menm jan Izrayèl fè l. Yo itilize pwòp moun yo genyen andeyò peyi a ki pou ede yo bati peyi a. Olye nou fè sa mesye, se tankou m wè se kouri n ap kouri dèyè moun ki ta dwe antre nan peyi a k pou ede nou. Mwen menm pèsonèlman, pou karyè m, mwen se yon real estate agent, mwen genyen pwòp brokerage real estate firm mwen, mwen pase nan militè isit, mwen ka ede peyi Dayiti, menm ale an Ayiti kote ke pou m envesti nan peyi a, kote pou m kreye djòb, menm jan isit Etazini, nou kreye djòb. Nou pap travay pou moun, nou kreye djòb bay Ameriken, bay Ayisyen ki nan kote nou ye a, nan zòn nou ye a. Nou te ka fè menm bagay la tou pou Ayiti. Si w al pon sonde la, w ap wè kote m kòmanse bati. Objektif la, se pou m te kreye yon vilaj la. Men, akoz de sa n ap fè, nou oblije pa ka kontinye l. Nou gon sèl vèb n ap konjige ann Ayiti, fòk l ale, fòk li bay talon l, men pandan se tan, menm vèb sa a nou konjige l pandan 217 an. Nou pa wè kote l mennen nou. Men mesye, ann di si w se yon kaptenn, w ap vwayaje sou yon lamè, ou pran yon direksyon ou wè k pa janm mennen w yon kote, pandan 217 an, ebyen li lè pou nou chanje. Kounye a se nan dyalòg pou nou ye, pou nou chita, pou nou pale, pou nou wè kòman n ap soti peyi a nan tou l ye la. Mwen menm, mwen pa pou pyès pati nan peyi Dayiti. Mwen se yon Ayisyen ki pati lontan, kite peyi m akoz de pwoblèm, sikonstans lavi. Jodi a m ta renmen al lakay mwen vizite madanm mwen, pitit mwen, nou te ka ale ansanm. Men, sa nou fè nou kreye yon sistèm kote ke se moun ki sot nan dyaspora n ap kidnape. Ti Ayisyen, ti malerèz k ap viv nan peyi Dayiti n ap kidnape. Epi tout lòt moun yo ki gen lajan yo, nou pa janm kidnape yo. Men poukisa? Sa montre ke kidnapaj la li gon moun k ap jere l, gen moun nou konnen pou nou kidnape, gen moun nou pa janm manyen yo. Pa egzanp, gen yon seri de gwo blan k antre ann Ayiti k ap sòti, yo renmen Ayiti, yo tout kote, nou pa janm manyen yo. Poukisa? Paske gon kontwòl sou bagay la, mesye. Ann pran men non. Nou di ke fò Jovenel ale paske atik 134 peyi a, tirè 1, se sa li di. Men an menm tan tou si w li atik 134 tirè 2 a, li di w konsa ke se si prezidan eleksyon an te fèt, epi te gon pwoblèm ki koz yo pa ko fin konte vot yo, prezidan pran pouvwa nan mwad mas, avril, me, jen, den otomatikman li dwe kòmanse, men nan ka Jovenel la, eleksyon an te anile. Ann mesye, ann serye mesye. Si n ap di konsa ke n ap defann konstitisyon an, men osi nan konstitisyon an atik 22 a, li di leta ayisyen gen dwa a chak sitwayen pou edikasyon, pou fasilite yo pou yo manje, pou fasilite yo pou yo jwenn kay pou yo rete e pou yo gen sekirite. Men sa n ap fè a mezanmi, se vyolasyon li ye nan atik 22 a. Men atik e osi atik 23 a. Men si nou gade mezanmi, si n ap di ke se konstitisyon n ap defann, kòman fè ke n ap defann konstitisyon pandan se tan nou menm n ap kraze brize, n ap boule machin moun, n ap kraze makèt moun, moun pa ka antre nan peyi a. Pandan se tan nou gen dwa pou nou fè l. Men lòt moun yo, yo menm, yo pa gen dwa pou yo mache. Yo pa gen dwa al legliz. Yo pa gen dwa al lekòl. Yo pa gen dwa al vann ti danre yo gen, ti moun ki fè jaden, ki te ka vann ti danre yo, se sa pou yo fè pou yo okipe pitit yo, ou di yo non, yo pa ka vann li. Men kòman w ap defann konstitisyon pandan se tan moun sa yo ou menm, ou elimine yo, ou di yo pa egziste? Mwen menm, men sa m pwopoze. Mwen gen yon liv k ap sòti ki fè nou konnen kisa nou dwe fè pou ke nou menm Ayisyen nou soti nan tou nou ye la. Sa se youn. Dezyèmman, m ta swete ke Ayiti kreye yon sistèm, tankou pa egzanp, sitou nèg polis yo, lame, ki pa janm k ap touche byen, gon mwayen kote ke yo menm, nou menm ki nan dyaspora a, e moun ki an Ayiti tou ki vle bay, te ka bay yon kontribisyon pou ede sòlda yo, kote lòske gon bagay ki rive yo, pafwa sitou ladan yo ki mouri, pitit yo, madanm yo, pa ka jwenn satisfaksyon, pa gen mwayen pou yo viv. Li pa bon. Nou pa kab voye sòlda, polis nan lari al goumen, pandansetan, yo menm, si gon bagay rive yo, ebyen yo pa gen mwayen pou yo viv, pitit yo pa gen mwayen pou yo viv. Ann kreye yon sistèm. Mwen menm m fè, kòm, etan kòm yon Ayisyen. Depi n ap kreye sistèm nan ki se yon sistèm website nou ka kreye pou nou fè l, m ap peye pou sistèm nan. Non mwen se William Jusmé, e si gen yon moun ki bezwen m, al nan Facebook w ap jwenn mwen. Depi w mete William Jusmé, l ap parèt, w ap kontakte m, depi se bagay serye ke n ap fè. Chèf polis la, ou se nèg Latibonit, mwen m se moun Latibonit tou, ou pa gen pwoblèm. Si w vle rele m, rele m, m ap peye pou li. Dezyèmman, lè sistèm nan fin kreye, premye moun k ap bay premye 1000 dola se mwen menm. Paske m kwè ke pou nou etabli lapè nan peyi Dayiti, pou ke lwa respekte, il fo ke enstitisyon yo, fò yo fò. Ebyen, enstitisyon polisye a pa fò. Fò nou fè l vin fò pou ke lwa yo ka respekte. Lòske nou prè, nou vle fè yon bagay serye, fè apèl, tcheke m, m ap ede. Epi lè liv mwen an soti, pran yon kopi ladan l pou nou aprann li, l ap soti trè to, petèt nan yon mwa, 2 mwa. Pou ke nou aprann konnen kisa nou dwe fè pou nou soti peyi Dayiti nan tou l ye la. Mwen menm, m kwè ke si nou vle chanje peyi Dayiti, nou gen ase moun konpetan pou nou chanje l. Tout mesye k ap goumen la yo la sou teren an la, opozisyon, m pa janm tande youn yo kidnape. Pi fò ladan yo, pitit yo, madanm yo ap viv nan dyaspora. Yo pa vrèman an Ayiti. Men mesye, nou pa ka di m nou pa vle fanmi nou, pitit nou ap viv nan yon kondisyon. Pandansetan se nou menm ki aktè k ap kreye yon kondisyon dezagreyab pou pèp ayisyen. Nan ki mwayen ou vle di m w ap defann pèp sa la a? Pi fò nan nou menm te senatè, depite, majistra, nou te nan pozisyon. Pa gen anyen nou fè. Anpil nan nou menm pran kòb nan menm peyi a, n al fè lòt biznis lòt kote. Nou p ap ede peyi Dayiti mesye. Ann klè e ann serye. Non mwen se William Jusmé. Pèp ayisyen, pa kite moun ap peye w degouden pou al kraze peyi w. Rete chita, ebyen nou konnen mizè a di. Men nou menm nan dyaspora, nou bral soulve osi. Nou bral kòmanse travay pou ke dyaspora avèk sa ki vle an Ayiti yo pou nou chanje peyi Dayiti. Fwa sa a, nou bral kòmanse trase liy nan nan send lan. Nou pap kite nèg an Ayiti sèlman k ap fè sa y ap fè, y ap kraze peyi a. Li lè pou dyaspora avèk Ayisyen, Ayisyen kapab yo wi, met tèt ansanm pou nou chanje peyi a. Mèsi bokou.